hello to all my beautiful people. Buenos dias, bonjour. Salut à tous. Bienvenue encore une fois sou channel sa ki se Vanessa Creole. Nou konnen ke m toujou pran le soin pou mwen salye nou, pou mwen remèsye nou pou videyo. E m konnen ke m bezwen m rete bokou, pou m kapab pwodui beaucoup plus de videyo, men ces temps-ci, m vrèman preokipe avèk certaines choses, men m kapab pwomèt nou ke m ap vini avèk beaucoup plus de videyo. Sans plus tarder, jodi an nou tout konnen ke jodi an se 8 mas. Sètadi videyo sa l ap espesyalman, espesifikman l ap baze plis sou medam yo. Men sa pa vle di ke nou menm mesye nou p ap jwenn anyen, ok? Epi m renmen ti te m tou. Ok! Encore une fois, hello to all my beautiful people. How you doing? Great, perfect. Sijè ke m gen pou ou jodi an ke nou pral diskite ansanm. Embrace yourself. Embrace yourself. Anbrase tèt ou. Poukisa m vini avèk embrace yourself la? Mwen vini avè l an pansan ke atravè de tout sa ke m ap wè k ap pase nan mond lan. Èske nou raple nou lontan, a chak epòk, parce que certes la technologie s'avance, le monde change, tout tourne à l'envers, pa vre? Men nou raple nou lontan ke lè yon fi te mens, konprann sa m di w la, oh, gad yon ti sexy, konprann k ap pase, gad yon ti sexy, nan epòk Oswald Durand, Marabout, Tete Doubout, tout sa. E an plis, lontan, lè yon fi te gon, ki te un peu ronde, se tankou yon jouman. Lè yon fi te gen gwos pwatrin, se te yon jouman, n'est-ce pas vrai? E nou konn tout jouman ke yo te kapab di. Lè yon fi lèv li te un peu, e kòmsi kapab, bon, pou mwen m kapab di l nòmal, men pou lòt moun, konprann si lèv lan un peu pi gwo, yo pran l pou yon jouman. Men kisa ke w wè kounye a, pa vre? Tout sa ke mond lan te di jouman an, oubyen tout sa ke li te, m pa konnen pou yon rezon pou yon lòt, sa e sa mond lan, kounye a la, li vin ap tounen, se kòmsi, pou m pa di alamòd non, se kòmsi mond lan vle fè w konprann, l ap fè w konnen ki lè pou w aksepte, a ki lè pou w pa aksepte tèt ou. Ki lè pou w fè l, a ki lè pou w pa fè l. M pa gen absoliman okenn pwoblèm, okenn pwoblèm. Dayè, m toujou di yon moun, m pa yon moun ki jije, bon dayè ki moun mwen ye? Bib lan di w ne jugez afin que vous ne soyez pas jugés. Poukisa m ta jije moun? I'm not a judgmental person, ok? Men sa ke m vle fè w konprann, m vle vini avèk tèm sa pou w kapab raple kiyès ou ye, pou anbrase tèt ou. Konprann? Se te ti sexy, ti sexy, ou gad yon ti sexy k ap pase. Men kounye a la sa w wè? Si yon moun ap pase, ou pa gen big behind, ou pa genyen, you know, big breast, ou pa alamòd. E kounye a kisa w wè? Medam yo pral depanse des tonnes, des tonnes e dajan pou yo kapab refè pati sa, refè bak lan, enjekte nan lèv yo de kwa ke pou lèv lan kapab, an anglè, kòman w ta, an anglè yo rele li, when have your lips plump, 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 ok? Men nan bon lang kreyòl nou, ou konprann, pwès, konprann sa m di sa, nan bon lang kreyòl nou an. Ce qui veut dire, alòske lontan lè w t ap pase, oh, gad gwosè djòl fanm nan, yon tou lèd pran. Kounye a la, si w gen gwo bouch, li pa lèd. Li pa t janm lèd, men se sa ke yo te vle fè w konprann. Kounye a la, ou menm menm ki te gen gwo bouch lan, ou te rayi tèt ou, pa vre? Ou pa t renmen, ou pa t gen ase de konfidans paske yo t ap di w bouch ou gwo. Kounye a la, kisa w wè moun pral enjekte? E n ap eskize m paske e kote m ye an ti jan gen bwi, si nou tande kèlke bwi, ok. Kounye a la, yon moun ki te gwo, konprann sa m di w lan, gon tèt dèyè bagay sa yo. Kounye a la, kisa w wè? Ou pral mete un peu pou w kapab alamòd. Men sa ke m vle di w, anpil moun yo fè l, se pa paske moun nan renmen l non, li tou senpleman, sitou nou les jeunes, les jeunes femmes, m p ap di les jeunes femmes haïtiennes non, kòm m ap pale nan lang kreyòl, ki fè m di femmes haïtiennes, m pa fè l an anglè pou, kòmsi m pa, paske se atravè le monde entier. Nou fè l, anpil nan nou, nou fè l, se paske nou jis vle, m pa konnen kiyès n ap fè plezi, m pa konnen kiyès pou mond lan, pou n ka atire les regards, pou n ka gen atansyon, pou n ka gen zye sou nou. Men san konprann konsekans, san konn pou ki rezon ke w ap fè l. Si ou fè l, se objektif pa w. Sa pa vle di ke si w gen yon bagay nan ou, ou pa pral chanje l, non, m pa janm di sa, non, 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 non. Men sa ke m vle fè w konprann, mwen vle ke w kapab anbrase e renmen tèt ou, tout sa ke w gen. Si w se yon moun natirèlman, ou se yon moun ki mens, ki pwoblèm ki gen nan sa? Renmen tèt ou. Paske ou vin gwo, moun nan di, a machè, ou yon ti jan twò gwo. O, a machè, ou twò, a machè, ou vin twò piti, ou fè yon ti rele sou kò a. Ou koupe cheve, o, poukisa w koupe cheve w? Cheve a te byen bèl nan tèt ou. A machè. Tout sa ke w fè, moun nan toujou gen yon mo a dire san konprann ke, e ou menm, kisa ki fè w plezi, ok? Sa vle di ou menm ki te mens lontan, oubyen ou menm ki te gen yon gwo dèyè, ou menm ki te gen yon gwo bouch, ou menm sa w te genyen an, kounye a la ou wè moun yo se avèk plezi moun nan pral mete. Konprann? Pral mete pou kapab gen yon gwòs pwatrin, an? Epi ou menm menm ki te gen pwatrin pa w la, ou te di, o sa k sèl, men ke se sa k tete madanm nan, bagay sa yo. Epi ou menm ou pral retire. Kounye a la ou wè moun pral ajoute, pral mete. Hein? Sa pa vle di tout sa w gen nan ou p ap chanje. Si w santi w twò mens, ou bezwen w kapab al nan spò. Men sa ki pase anpil nan nou, nou pa gen ce qu'on appelle pasyans lan. Pasyans pou n al nan spò, pasyans pou n fè dis, pasyans pou n fè dat. Men sa pou yon lòt sijè, sa ke m vle fè w konprann, mwen vle ke w kapab anbrase tout sa ke w genyen. Ou gen ti lèv, anbrase lèv ou, renmen lèv ou. Ou gen gwo lèv, anbrase lèv ou. Ou mens, anbrase w. Ou gwo, anbrase w. Si w santi w twò gwo, ou menm deside, mande ou menm, ou deside ou vle al pèdi pwa, al fè de seri de bagay, sa se ou menm. Ou santi w twò mens, ou vle pran pwa, bravo, ou santi ke cheve a twò kout, tout sa ke ou vle fè, ou fè l paske fè tèt ou plezi. Men m pa vle pou dekouraje, kèlkeswa sa li ye, jis paske e jijman ke mond la pote. Ou wè gon mo, ou wè kounye a la, tout moun pral mete tete, ret la pou wè. Gon moman k ap rive, tout moun pral retire tete. Paske rien n'est nouveau sous le soleil. A part de la technologie ke m wè ki nouvo, men apre sa. Ok? Sa vle di, tout sa ke ou gen nan ou, ma chérie, anbrase l. Surtout nous, les femmes d'aujourd'hui, les femmes de cette génération. Nou menm, surtout nous, les jeunes. Nou fè de bagay san ke nou pa reflechi, nou jis ap kouri, tout moun ap chanje tete, n chanje tete, tout moun ap chanje dèyè, chanje dèyè, tout moun ap chanje tete, tout moun kale de bò tèt ou, kale de bò tèt ou, san konn pou ki rezon, ki sa k fè moun nan fè l, ki sa k fè l ke l pa fè l. Ou konprann? Chak moun fè sa ke w renmen. Men sa ke m vle fè w konprann, sijè an se anbrase tèt ou, ma chérie. Renmen tèt ou, anbrase tout sa w genyen, renmen jan ke Bondye voye w ye an. Ou kapab toujou, m pa di w sonje sa, m ap raple, m pa di w pa chanje. Ou vle al fè du sport, al fè du sport. Ou vle pran wout ki pi fasil lan, ki pi vit lan, ou fè l. Men ou fè l paske se sa ke ou renmen, se sa k fè w plezi. Men pa al chanje anyen paske moun di. Pa al chanje anyen paske mond lan ap jije w. Pa al chanje anyen paske pou w fè moun plezi. Pa al chanje anyen pou bouch k ap pale. Alright, ma belle. Ok? Eben, n ap wè nan yon lòt videyo, paske se te tout sa ke m te gen pou ou. Ça a été un plaisir. Sonje byen sa m di la, anbrase tèt ou. Alright? Non pa m se Vanissi e chanèl la se Vanissi Créole. Pa bliye envite yon fanmi, yon zanmi, pa bliye pataje videyo sa e fè moun konnen pou chanèl sa kapab grandi. E m konte sou ou. Mèsi dèske ou menm ou deja fè l e ou menm ki poko jwenn fanmi lan, poukisa ou pa jwenn fanmi lan? Nou gen yon gran kè pou nou akeyi chak nan nou. Passez une bonne journée, c'est la divine protection de Dieu. On se verra pour une autre vidéo. Ciao, ciao. Love you. Embrace yourself. Mouah! Ciao.